And now, the premiere of How Haitian Are You? Èske w se 25 pousan Ayisyen, 50 pousan Ayisyen, 100 pousan Ayisyen? Èske w se 25 pousan Ayisyen, 50 pousan Ayisyen, 100 pousan Ayisyen? Èske w se 25 pousan Ayisyen, 50 pousan Ayisyen, 100 pousan Ayisyen? Èske w se 25 pousan Ayisyen, 50 pousan Ayisyen, 100 pousan Ayisyen? Ayiti cheri, pi bon peyi. Ou gade Tele Lakay, right? Yeah. Chanel 20. Yeah. Alright. Jacques, m wè w gen drapo a sou ou, se vle di se 100% Ayisyen ou ye. Ou sot Ayiti? Yeah. Alright. Natif natal. Natif natal. So Jacques, n ap mande w 3 kesyon pou m wè si e natif natal, si e pa manti w ap fè, w ap di oh Ayisyen ou pa Ayisyen non. Paske gen anpil nèg k ap met mayo Ayisyen sou yo, y ap di se Ayisyen, yo pa Ayisyen tout bon vre. But ou ka wè Jacques avèk yon gwo drapo Ayisyen sou li, se Ayisyen natif natal li ye. So Jacques, m ap mande w, premye kesyon m ap mande w la, m ap ba w 25 pousan ladan l. Si m di w krik, sa w ap di m? Krak. Ah, anben Jacques se bon Ayisyen, mayo a e pa fake li ye. Wi, si m di w tim tim, sa w ap di m? Bwa chèch. 50%, but m gen yon dènye kesyon pou m mande Jacques, pou m wè si e tout bon, si tout bon Ayisyen ye. Pou m wè si e soti, si e bon Ayisyen soti Ayiti a. Si m di w konbe koulè ki nan drapo Ayiti a, sa w ap di m? Ah, Jacques kole, talè. Jacques, konbe koulè ki nan drapo Ayiti a? Jacques genlè ap fè Petèt 3. Petèt 3? 3 koulè. Bon, Jacques, m ap give you 100% Haitian, paske w gen koulè a sou ou, m w ap panse. Genlè w kè kase lè m mande w sa, men. Koulè a sou ou, ou pè. Ou pa t vle gade, ou pa t vle gade. Ou vle li nan tèt. Ah, 100% Ayisyen. Oh, men kiyès ki ka pale lang m ap pale a la? Hein? Ayisyen sèlman. Ah, ben sa se yon espesyal, hein? Bon, m ap mande w 3 kesyon pou m wè si e se Ayisyen w ye. Premye kesyon, m ap ba w 25. Dezyèm nan, m ap ba w 25. Twazyèm nan, m ap ba w 50. M vle m ba w respè nèt pou tout vi w. Ann ale, ann ale, m ap koute w. Premye a, ki bò kapital Ayiti a ye? Oh, kapital Ayiti a? Yeah. M pa Ayiti, sa vle di ke m pa Ayiti la, e Miami m ye la, sa vle di ke m pa konnen, sela vle di ke sa se youn nan kesyon w poze m la ki enpe ensil, kòman dire. Hein? Ki non, ki non kapital la? E pa Pòtoprens mwen nou soti, mesye. Ki bò? Pa Pòtoprens nou pase pou nou vin la. Ah, m ba w 25 pwen, pa, m wè w t ap bege, fò di w pa t konnen bagay la, m wè w ap bege, fò di yon moun ki pè. Ah, monchè, koute, koute, fò Pòtoprens m pase pou m vin la. Sela vle di ke Non, non, tout bagay, kou e tout pawòl sa yo, se Pòtoprens li ye. Men, dirèkteman, pa gen lòt non. Bon, m gen yon lòt ankò, m gen yon lòt, talè. M gen yon lòt. Konbyen koulè ki nan drapo Ayiti a? Men monchè, koute, koute. Genlè w ap panse, genlè w ap panse. Konnen. Nèg lakay. Sa, ki koulè mwen la? Yo te koule an wouj, wouj la se sanm, sa, ble a se sa a. Ok. M pa byen di w lòt ankò, paske sa gen libète tout bagay an jeneral. M pa byen kwè m konnen ankò. Ah, misye 75 wi, si n ap gade la, misye 75 wi. Devlopman an ba yon lòt sans, n ap fè l. Ah, m pa byen pran tout bagay sa yo. M pa konnen ki literati ou vle, m pa konnen. Ou pa. Sa vle di ke se ayisyen ke m ye, m di w 100 sou 100. M ka pran yon ti bout papye nan men m ki relye ke m yon lòt kote. Men, la, sa se nan sèvo m, sa menm si m ap mache la, lè m rive yon kote, m di kèt mesye, gad peyi m lan mesye k ap pase mizè, lè m tande nouvèl, sa fè mal, hein, pou m la toujou, wè sa. Well, I got the last one, the last one. Dènye kesyon an, m gen pou m mande w. Kiyès ki koud drapo Ayiti a? Monchè, yo di m se yon madanm ki te rele Catherine Fleury, Akayè, ki te fèt wi, paske m pa konnen ki, hein. Bon nèg lakay. Ki yon rele ankò talè, fò yo pran non, fò yo pran bon non, fò yo pran non. Monchè, m sot nan plèn Akayè. Mwen, m se Windsor Dorneval. Èske la fanmi Dorneval, depi w tande de moun sa, pa gen ankò. M ap di w, krik! Krak! Ha! Ka je misye, ka je. M gen yon lòt pou nou ankò. Tim tim! Bwa chèch. Ha! Gade smile li. Misye gade se yon bon Ayisyen tout bon vre. Bon m di w, si m di w dèyè mòn gen mòn, sa sa vle di? On mòn ki bèl. Hee! Konbyen koulè ki nan drapo nou an? Ble, wouj, blan. Ble, wouj, blan. Ok, mwen m ap ba w 25 pousan sa. Ok. Bon, si m di w krik, sa w ap di? Krak. Lè yo di w dèyè mòn gen mòn, sa sa vle di? Sa sa vle di, sa vle di dèyè mòn gen mòn, se kretyen ki ladan l. What's your name? Darlene. You watch Tele Lakay? Sometimes. Sometimes, sometimes. Ban m mande w 3 kesyon, si w reponn, m ap ba w bèl ti mayo sa. Si w pa reponn li tou, rayichon w ye. Si m di w onè, sa w ap di? Si w di m onè? Yeah. Respè. Oh. Avèk konbyen wòch yo moute dife? M pa konnen. Well, hey, genlè, genlè. Eh, se Ayisyen, se natif natal, sot lakay, fò konn sa, right? Non, m pa konnen. Ok. Bon, m pap ka ba w mayo, m ap ba w youn nan ti Haitian flag yo, si w reponn dènye a. Right? Anvan drapo nou an te wouj e ble, ki koulè l te ye? Wouj e nwa. M tande gen moun ki di wouj e nwa. But still though, I'm gonna give you one little Haitian flag, man. You watch the Tele Lakay, man. Channel 20, alright, baby? Alright. Every Friday at 6 o'clock. Anvan drapo nou an te ble, wouj e blan, ki koulè l te ye? Nwa e wouj. Ah, bon, se Ayisyen tout bon vre. Yeah, e sa fè Duvalier te chanje l bak, paske misye konnen istwa. Oh, ok. Avèk konbyen wòch yo fè dife? Konbyen wòch? De! Yeah? De! A de? Yeah, I guess. I never heard that question before. Misye pa sot lakay, man. Misye pa sot lakay pou misye pa konn a konbyen wòch. Ou mete l fè twa, ou mete twa wòch sou kote lòt. E ou pa sot lakay, man. Yeah? Si m di w onè, sa w ap di? Hein? Si m di w onè, sa w ap di? Respè.